Bonjou, bonswa. Bonjou, bonswa mezanmi. Kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen rantre lakay nou nan lè sa a. E avèk yon videyo, nou kab remake mwen nan lari. Nou kab remake tou anpil kamyon pwa lou ap pase sou kote m agoch mwen oubyen adwat mwen. Donk, c'est ainsi la vie. Ok, lavi ou pa gen tan vrèman pou ou nan pèdi tan, ou oblije ap goumen de jou an jou pou ou jwenn pen kotidyen fanmi lan. So, nou di Bondye mèsi paske nou an vi, ou konprann. Mwen gen anviwon 2 pwen pou m ta wè avèk nou jodi a. Se kesyon Mèt Renòl Jòj ki fè yon bèl kou. E m ap di Mèt Renòl Jòj 10 sou 10. Lè w aprann yon bagay, menm si w nan granmoun, ou pa janm bliye sa w te aprann nan. Se sa yon bon elèv. Menm si w te gen 100 tan, lè w rive y ap di w, comment s'appelle notre pays, notre pays s'appelle Haïti. Sa vle di sa, ou pa ka bliye sa, ou konprann? Se prensip yon nèg ki aprann byen. De vèb se suit, le second se met à l'infinitif. Sa se bon elèv, bon mèt Jòj la. Men mwen menm, pèsonèlman, mwen gen pwoblèm avèk mèt Jòj. Se yon nèg mwen renmen anpil, yon dwayen, yon konstitiyan. Mwen renmen misye anpil, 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 anpil. Men mwen menm, m vin gon dezapresyasyon pou misye, se apati de lanmò Jovenel Moïse. Anplis, moun misye ap defann nan lanmò Jovenel Moïse la. Kòman mèt Jòj, yon nèg ki gen etik, yon nèg ki fè dwa, ki etidye a leksteryè peyi a, se pa sèlman Ayiti misye etidye, misye fè dwa, bon, je sais pas si se dwa entènasyonal oubyen se dwa konstitisyonèl misye fè nan lòt peyi. Jodi a pou mèt Renòl Jòj ap kanpe ap defann yon nèg tankou Jean Naguel Civil ki di w ke Jean Naguel Civil pa gen anyen pou l wè nan asasina Jovenel Moïse. M panse sa a, menm si yon nèg ta yon gran entèlektyèl oubyen yon gran avoka, lè w fè ti erè sa yo, sa yo pwouve tou senpleman se yon ti avoka w ye. Gen bagay mwen m souvan di sa, gen de moun ki rive devan mwen menm antanke dwayen, m p ap defann yo. M ap tou di moun nan tou senpleman, monchè, ou mèt chèche yon lòt avoka, men kanta mwen menm, Seyan, m p ap ka defann ou. Sa k fè sa? Gen bagay yon moun fin fè nan yon sosyete, lè ou menm ou vin defann li, ou vin sanble avèk menm moun nan avè l. Kòman ou konprann yon nèg ki reskonsab ISP, Inite Espesyal Prezidansyèl, e misye te pi prè prezidan. Kòmsi, si pou yon nèg pran misye, pou pran prezidan, fò pran tout nèg sa yo avan. ISP, epi jodi a yo asasinen yon prezidan pou di m konsa ke Jean Naguel Civil pa gen anyen pou l wè nan asasina Jovenel Moïse. Men c'est quoi l'histoire? E James Solage kòmanse ap pale, e kèk bagay kòmanse ap deyò. E mwen m souvan di sa nan emisyon m yo oubyen nan aktyalite pa m yo, m toujou di sa, si y ap chèche peyi ki koupab nan asasina Jovenel Moïse, Etazini kanpe jis nan, kòman m ka di sa, sot nan tèt jiska la plant di pye, Etazini dwe Ayiti, dwe Ayiti, dwe Ayiti, kòman dirais-je, dwe Ayiti repons, dwe Ayiti eksplikasyon kòman Jovenel rive asasine. Paske gen bagay ki gen tout planifikasyon yo fè nan Citium. Citium se yon ajans sekirite ki baze nan Florid. Tout nèg, moun ki rekrite Kolonbyen pou al fè aksyon an, misye se yon Ameriken misye ye. Whatever li te gen nasyonalite ayisyen, imedyatman li natiralize, li pa ayisyen ankò. Ok, misye se yon ameriken li ye. E lè ou rive anndan kay Jovenel la, yo di, this is operation DIE. Se operasyon DIE. Donk jodi a la, e Joseph Vincent ankò, se li k ap travay pou DIE ankò, ajans sekrè ameriken ou FBI, yon bagay konsa. Jodi a la, yo asasinen yon prezidan yon peyi, pou ameriken ta di konsa ou pa konn sa, Mwen m panse jodi a la ameriken gen kesyon pou l reponn nou e yo dwe nou eksplikasyon de asasina Jovenel Moïse la. E m ap di jodi a sa k fè Ayiti rive nan nivo sa a, nou gen twòp e kòman je peux dire, nou gen twòp pwostitiye politik an Ayiti. Twòp pwostitiye politik, se sa k fè Ayiti rive la. Pwostitiye politik la, e kòmsi se yon fi, Chak nèg li wè ki gen lajan, l antre anba l. Chak nèg li wè l ka defann on goud oubyen l ka defann on pen, on pen, l antre anba l. Men se pa nèg la l renmen vre. E se sa k rive Jovenel Moïse. Jovenel Moïse te gen on pil pwostitiye politik ansanm avè l. Don, si n ta fè pèsonalite, n ap di ou retire Claude Joseph, ou retire minis Nader Joasseris. Apre sa, m ka di 80 lòt pousan oubyen 99 lòt pousan yo, se de pwostitiye politik. Yo a Jovenel, e kòm se yon fanm, li gen yon pakèt gason. Y a Jovenel, y a Martelly. Y a Martelly, y a Ariel. E jodi a, se tris pou wè Mèt Jòj te konseye jiridik yon prezidan, y asasinen l nan nivo sa a. On jou m pa janm tande Mèt Jòj mande jistis pou Jovenel. Non sèlman li pa mande jistis pou Jovenel, ou t ap fè lajan avèk Jovenel, menm si se konesans ou ki mete w kote w rive a, men w t ap fè lajan paske si w gen konesans lan, li pa t vle fè chwa de ou. Ou pa t ap fè bann milyon avè l. Ou fè bann milyon avè l, ò jodi a yo asasinen l, ou pa mande jistis pou Jovenel. Non sèlman ou pa mande jistis pou Jovenel antanke yon òm de dwa, òm de lwa, oubyen yon gran avoka, ou pa mande jistis pou Jovenel, e kiyès w al defann? W al defann menm asasen ki vann, ki fè konplo pou asasinen Jovenel Moïse. Jodi a m panse nou gen twòp pwostitiye politik, e se sa k mete Ayiti nan nivo l rive jodi a la. M te mèt wè Jovenel ap di konsa l ap sipòte gouvènman Ariel Henry. On nèg ki gen etik kon wè Mèt Jòj, ou pa ta ka di w ap sipòte yon Ariel Henry, on non nèg dcpj site kòm prensipal oubyen sèvo asasina yon prezidan, jodi a pou w ap di konsa, e w ap di, ou pa wont sou nan piblik, w ap di, ou apiye gouvènman m lan. Se kwa sa Mèt Jòj? On nèg tankou Mèt Jòj, ou fè moun wont. E kòmsi m te ka di moun k ap fè dwa yo, se wont pou m ta fè dwa jodi a, apati de Mèt Jòj. E kòmsi m te ka di w, dwa vin pa gen kenn valè ankò. E m vin ap konprann. Jovenel asasinen depi menm lè Jovenel te nan tribin an je kwa ke an Frans, li di yo fè l nome 19 jij oubyen 19 oubyen 50 konbyen jij kowonpi. Depi lè Jovenel fin fè deklarasyon sa a, nèg yo ap atake Jovenel pou yo eseye asasine Jovenel, asasine Jovenel. E de se fèt, nèg yo tèlman antrene asasina Jovenel lan, yo antrene yo fè, yo antrene, yo antrene, Dimitri Herard antrene asasina avèk Jovenel, li moutre Jovenel tout kijan y ap asasine l. Men Jovenel tèlman pa entèlijan osi tou, Jovenel entèlèktyèlman li entèlijan anpil. Jovenel pa gon prezidan ki pi fò ke Jovenel an Ayiti. Pa janm gen moun ki fò. Si gon moun m te ka pa konpare avèk Jovenel Moïse rele Jean Jacques Empereur Jean Jacques Dessalines. Ok? Ki te ka konpare avèk Jovenel Moïse pou nèg fò, pou nèg ki konn peyi, nèg ki gen karaktè politik bay sa yo bay pou peyi. Se Empereur Jean Jacques Dessalines m te ka konpare avè l. Men nou tèlman gen anpil pwostitiye politik, e se sa k met Ayiti nan nivo l rive a jodi a. Jodi a nou pa byen konnen si nèg la te bon, si l pa t bon. Depi nou jwenn kote pou n manje, I don't care zafè peyi. Men se peyi pa fèt konsa mesye. Dans tous les pays du monde, les intellectuels nan peyi a, les politiciens, les hauts gradés, les bourgeois, kòm Ayiti pa gen boujwa, kòm pati revandè, les vendeurs micro, des micros, les moun k ap vann mikwo, nèg ki pote non yo di jounalis yo. Nan tout peyi du monde, se moun sa yo ki bay kout men pou peyi a avanse. Jwè Bob se fè la, li di monchè m di adye paske m pa kapab ankò. Chak jou m vin avèk menm istwa a, m vin avèk menm reyalite a ki, kòmsi m te ka di w, les mêmes causes produit, les mêmes effets produit les mêmes causes. Sa vle di, chak jou m nan mikwo m ap di menm bagay, ensekirite, ensekirite, bon m pa wè sa pou m di ankò, mwen m bay vag. E se tris pou wè jounalis kòmanse ap kite jounal poutèt ensekirite, tandike gon vakabon k la bay la. Mwen menm jodi a m panse nou k pran desizyon nou an men, menm jan ki peyi sa yo, yo ansèkle kay yon premye minis, yo pran palè a, met misye deyò. M panse jodi a si n pa fè menm bagay pou nou pran, pou nou ansèkle palè nasyonal oubyen kay Ariel Henry, pou nou met Ariel Henry deyò nan peyi sa, m p ap ban nou manti. Si Ariel Henry fè 1 an ankò, nou mèt tou prepare nou pou n al manje wòch avèk te nan peyi a. Si Ariel Henry fè 1 an nan tèt peyi sa, jan m wè peyi sa prale a. Vakabon an, si vakabon sa fè 1 an, asasen Jovenel Moïse, si l fè 1 an nan tèt pouvwa sa ankò, nou mèt prepare nou, nou tout Ayisyen, nou pral manje wòch. Nou pral manje tè paske jan miche ap fè l peyi a la, se gang ki gen an priyorite, se gang ki zanmi l, se gang ki zanmi l. Imajine w, Joseph Felix Badio kote l ka ye, kay Ariel Henry li ye. Ò Ariel Henry non l se nan ki ka pale avan e aprè asasina Jovenel avèk Badio, Felix Joseph Badio e nan asasina Jovenel. E kote kiyès ki te anndan chanm Jovenel k ap chèche papye Joseph Felix Badio. Donk jodi a la fò n gon ide de sa k ap pase. Mezanmi, yon maksimòm kòmantè, yon maksimòm pataj, ou p ap peye anyen. Ban m yon pous, epi that's it, sèlman sa. Ban m yon abòne. Donk, si ou twouve ou vle nou avanse plis, pou nou ban nou ankouraje nou, donk se bagay sa ou kapab fè. Ban nou yon pous, ban nou abòne mezanmi. Mwen renmen nou anpil, nou kab remake m fè sakrifis paske se sou machin mwen ye, m nan lari m ap travay. Donk m oblije fè, m anrejistre videyo sa, pap, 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 yon fason pou m ka kenbe chanèl la an alèt. Donk mwen renmen nou anpil. Kenbe la pa moli, men kontinye priye pou Ayiti. Bondye gon plan pou peyi a. Mwen renmen nou anpil. Bòn joune. On bizou pou chak medam yo, epi on lanmen pou chak mesye yo. Mesye, kenbe la pa moli. On love. Sèlman pou sa sèlman. Ok?